mwen ba w love, mwen ba w kòb. Ou gen tout sa w bezwen. Malgre sa, nèg ap fè kout tèt sou mwen. Mwen pa enfim e m pa konprann. Poukisa w ap fè m sa, Annie? Cheri mwen pa kokobe, ni tou mwen pa gen bra koupe. Yon grenn bagay m ap mande w, kounye ou pa imajine kote w. Cheri mwen pa kokobe, ni tou mwen pa gen bra koupe. Yon grenn bagay m ap mande w, kounye ou pa imajine kote w. Nan kabann mwen m pa ka ret kouche, tèlman fanm nan preokipe. Nou konnen l bon ti mesye pou ke n fè jan de diskisyon sa antanke jèn gason, e paske gen bagay k ap enterese nou, gen bagay nou ap aprann tou. E m panse demen k ka ede nou, sa ap ba nou matirite pou ke n ede lòt moun ki ta nan pwoblèm sa yo demen. Nou gen yon sijè ki ase enpòtan jodi a ke n ta vle pataje avèk nou. Sa n panse? Gen sa ke nou rele lajan, gen afeksyon, genyen tan avèk, gen lajan, afeksyon, tan, epi gen, kisa ankò? Lajan, afeksyon, tan, sèks. Sèks. Kisa nou panse ki ka fè madanm yon nèg kite l pi vit nan yon fwaye? Lajan, afeksyon, tan, epi sèks. Kiyès nan twa, nan kat bagay sa yo ki ka fè madanm yon nèg, madanm yon nèg, oubyen menaj yon nèg kite l pi vit? Sa n panse? Steve, w ap kòmanse anvan? Mwen. W ap kòmanse anvan? Bon. Kilès k ap kòmanse anvan? Aprè mwen menm, aprè mwen menm, se sijè sa, se yon sijè kòmsi ki bay tèt fè mal. Paske madanm pa m ka kite m pou yonn, madanm pa w kite w pou yonn. Ou konprann? Epi jan nou wè li, mwen toujou nan ti telefòn mwen, Kenny toujou nan ti telefòn li, l ap tèkse, di tan l ap bay fanm yo la, ti, e zon nèg wa madanm ou tan, Kenny pran nanm ou. So, pou ou menm, ou panse tan ap fè menaj nèg la kite l pi vit? Se m pale, mesye. Ah, ou pa vle ale dirèk nan sijè a. M poko vle ale dirèk. Ale. Paske sa se yon gwo tèm kòmsi non, tèm kòmsi tan avèk sèks, sa se de bagay m panse ki kapab fè yon fanm kite. Non, pran youn monchè, ale pran youn, pa di m tan sèks, pran youn nan kat, gen tan, tan ka fè yon fanm. Sa vle di ou vle di m si yon nèg gen madanm li la, li Ayiti, li gen madanm li isi, e madanm nan ap kite l pi vit ke si l te nan kay la avèk madanm nan li pa t ka fè sèks avè l? E menm jan an tou, nèg la kòmsi nèg la gen fanm li Ayiti oubyen menm si se isit, w ap travay, w ap fè de twa djòb pou okipe fanm nan, w ap gentan nan kay la, ou konprann? Si fanm sa ta rive twonpe, ou konprann sa m vle di w la, se di e mank de tan. Paske e nan tan w ap jwenn kote pou bay afeksyon, tout bagay sa yo. Se di si w pa jwenn tan, kòmsi ou pa byen, paske ou konnen, bon di w, pa konn gwo pawòl non, men ou konnen, kòmsi tout moun pa menm jan, gen moun ki diferan. Ou konprann sa m di w la? Gen fi, ou konprann sa m di w la? Gen fi, ou gen dwa pa gen tan pou li, men kòmsi lè w al nan relasyon avè l, jan w ba l sèvis, li pa gen pwoblèm, ou konprann sa m di w la? Konsa. E pa sa l ye non, men gen moun ki diferan, ou konprann sa m di w la? Non, kòmsi nan tout règ, nan tout règ gen eksepsyon. Se m ap pale de majorite avèk de jèn sa, de jenerasyon sa mwen Tan nan tout bagay la, wi. Tan, li fè pati de tout bagay. Ou p ap janm, si w pa, menm si w konn bay bon sèvis, ou ka bay bon sèvis la, si w pa gen tan, ou pa ka bay li. Ou ka konn bay bon sèvis, ou pa gen tan, ou just fè yon ti bagay flop flop, ou voye, ou bezwen ale. Imajine w, imajine w, imajine w w ap fè 3 djòb, mesye. Menm tan w ka pa gen pou fè sèks. Exactly, exactly. Ou konprann, menm tan ou p ap gen pou bay afeksyon. Men èske sa vle di ke madanm ou ap kite w pi vit ke yon nèg ki nan, e ki pa gen lajan ki a fanm nan? Bon, se pa non, monchè, nèg ki gen lajan, li gen tan pou bay fanm nan afeksyon. Imajine w ap fè de twa djòb. Mwen nan men gen de fanm, kòmsi, daprè eksperyans kòmsi mwen wè, ke anpil nèg fè, e pa eksperyans mwen mwen fè, paske mwen ti tan mwen menm, ou konprann, w ap gade kounye a la. M ap tèks. Telefòn ou la tèks. Ou konprann? Bagay sa pa rive mwen. Ou konprann, m pa di ke l pa rive m non, but kòmsi l ap difisil, ou konprann? But daprè mwen menm, kòmsi, tan, li fè pati de tout bagay. Si w pa gen tan, ou konnen, w p ap ka fè. Bon di w, ou ka gen tan pou yon fanm, ou pa ba l afeksyon, fanm nan kite w. Vwala, ou pa gen tan, ou pa bay afeksyon. Ou pa gen tan pou yon fanm. Ou konn sa m di w la? Ou ka toujou la a fanm nan, ou konn sa m di w la? Ou pa gen tan pou fanm nan, ou gen tan pou fanm nan, ou konn sa m di w la? But, men son ou bad boy. Fanm nan kite w, ou konn sa m di w la? Ou ka yon maestro afeksyon tou, e ou pa gen tan pou ba li l. E ou pa gen tan pou ba li l. Yeah, men sa m di w. Tout bagay yo, tout bagay yo match, men tout bagay yo konekte. Ok, tout nèt konekte, m aksepte. Lajan, bon m di w, lajan, m pa di kòmsi fanm ap kite w pou lajan non. Men tout moun konnen lajan son mal nesesè li ye, ou konn sa m di w la. But èske ou ka yon fi, ou konn sa m di w la men? Fi a ta toujou renmen bèl tou men. Ou konn sa m di w la men? Fi a ta toujou renmen bèl tou. Ya, ou wè fanm renmen kòb. Ou imajine w men, lè fi a avè w la men, epi kounye a, li wè yon lòt fi, kòmsi e pa egri l ap egri non. But, li, ou konn fi men, ou konn sa m di w la men. Epi li wè mari yon lòt fi ap fè bèl bagay avè l. Menm si li pa di w sa, ou konn sa m di w la, pou kòmsi pou jan li avè w, jan li renmen w. Men sa pote nan santiman l kanmenm, ou konn sa m di w la. Lajan kòmsi gon ti enpòtans tou, ou konn sa m di w la. Li pa gen tout enpòtans lan, byen si, ou konn sa m di w la. But li gen enpòtans kanmenm. Tout bagay yo enpòtan, ou konn sa m di w la men. Men ou konnen tou, yon nèg konn ap okipe fanm nan e nòmal, ba l tout sa ke l gen bezwen. Epi l ap jere yon ti blòdè anba a, l ap okipe l. Sa k fè sa? Se paske sa ap montre nou ke, sa ap montre nou ke afeksyon avèk tan ou di mwens sèks kèlkonk, li gen siperyorite pa rapò avèk lajan. Nan ki sans? Kote ke ou gen mennaj ou, w ap ba l tout sa ke li gen bezwen antanke lajan, bagay sa yo, finansyèman ou ede l, epi li menm l ap jere yon ti blòdè anba. Poukisa l jere l? Se paske ti blòdè a li menm, li ba l afeksyon, li ba l sa l bezwen an. Mesye, avan tou, mesye, fò gen amou, mesye. Avan tou, fò gen amou. Enben, ok, konsa tou, ou gen dwa yon ti jèn jan la, baz, ou pa gen lajan, ou pa gen anyen, ou sa m di w la, w ap bay afeksyon, w ap bay afeksyon, w ap bay afeksyon, ou pa gen lajan, sa m di w la. Epi fi a li menm, l ap tou pran yon nèg poutèt lajan. Pou lajan, pou li ka okipe w. Se konsa sa ye menm. Ey, nan tout sa yo, kiyès nou panse yon fanm ka plis rete avèk nèg la pou yo menm? Èske w panse yon fanm ka, kote fanm nan ap fè 2 mwa rete a yon nèg ki pa gen lajan, èske l ap fè 2 mwa rete a yon nèg ki gen lajan ki pa ka ba l sèks? Se nan jenerasyon sa m ap viv la, mesye, m panse m panse lajan, mwen menm. Lajan? Jenerasyon sa m ap viv la. L ap rete avè l ou di mwen si l p ap rete a yon nèg ki gen lajan? Li p ap rete a yon nèg ki pa gen lajan, non. Nan jenerasyon sa m ap viv la. Monchè, sa depan, sa depan, gen fi, on sa m di w la, ou mèt pa gen lajan, ban m di w. Ou gen fi, akoz de jan w ye, de jan w ba l afeksyon, de jan w ba l tan, on sa m di w la, menm si w pa gen lajan, men, menm pa pitye l, baz, l ap rete avè w. Non, fò bil la peye. Mwen m dakò avè misye, menm pa pitye l, li ka rete avè w, on sa m di w la. M dakò. Bil la fò l peye tou, wi, on sa m di w la. Bil la ladann tou, on sa m di w la. Bon, men, sa depan de fi ou genyen, on sa m di w la. Gen fi, frè m. E mous la pa plen patwon. Fè zèl. Fè zèl. Men konsa tou gen de timoun ou avè yo, on sa m di w la. Sa pa kòmsi se pa li ki tout bagay la pou yo, on sa m di w la. On pakèt bagay. Sa, mwen, m panse sa antre nan kad ki laj moun nan, e sa depan de matirite moun nan. Vwala, sa depan de matirite moun nan. Epi tou, moun ki ret, ou wè de moun k ap viv nan kay, avèk de jèn, pa egzanp, de jèn ki gen 18 an, 15 an, ki sou kont paran toujou, yo pral wè l yon lòt fason. Lajan pa bon pwoblèm pou Lajan pa bon pwoblèm pou yo, paske manman l a papa l ba l tout sa ke l gen bezwen. L ap toujou a nèg la. Men il suffit ke y ap viv nan kay, la, lajan pral yon gwo pwoblèm, paske fi ap toujou gen bezwen lajan jis pou fè yon seri de bagay. Paske nan kad jèn nan, se tan, tèks. Chak moun yo gen pèsepsyon pa yo, bro. Wè, ya, chak moun gen pèsepsyon pa yo, epi. Ou gen dwa panse yon fi ap kite w poutèt lajan, epi li pa kite w vre, ou konprann? Konsa tou, gen fi ou bay twòp, ou bay tèlman afeksyon, li kite w poutèt sa. Chak fi yo gen bagay pa yo. Fi sa, ou panse se lajan l ap bezwen pou l pa kite w, ou ba l lajan, epi ou wè l kite w. Ou pa ka konn sa k fè l kite w la. Konsa tou, ou bay sa afeksyon, ou panse se afeksyon ki pou fè l pa kite w, ou ba l afeksyon, ou wè l kite w. Dèfwa tou, mesye, ou bay Medam yo, dèfwa tou, si w ap chèche konprann yo, ou p ap janm ka konprann yo. Ou p ap janm. Dèfwa tou, ou bay lajan. Dèfwa lè w ap chèche, dèfwa ou ap chèche kòmsi, chèche, ou bon vye je, w ap chèche kòmsi, dekwa pou ka vin. Kòmsi pou ka bon, pou ka wè. Wouch. Yo, sa m sot fè a la, fi sa pa fouti kite m pyès. Epi manti. Jeto. Non, dèfwa tou, mesye, ou bay lajan, fanm nan pa kite w, non. But li fè yon bagay mal sou l, twonpe w. Fanm nan bezwen, li pa kite l, li kite w. Li rete avè w paske kòmsi ou ede l nan ka materyèlman, but gon lòt ti blòdè kòmsi li twonpe w, e pa pou anyen non, poutèt tan. Èske w ap dakò a yon fi? Fanm nan bezwen, fanm nan ka pa kite w, but sa pa anpeche ke li twonpe w. Èske w ap dakò a rete a yon fi ki twonpe w? Ou p ap janm konnen lè fanm nan fè l. Ya, èske w ap dakò rete a yon fi ki twonpe w? Ou p ap janm aksepte l, but èske w ap konnen lè l fè l la? Non, non. Pandan se tan ke m konnen. Ya, pandan w konnen yon fi twonpe w. Menm si w te renmen fi sa, menm ou menm, menm ou menm, lè w koze yon fanm, fanm nan di w li gen mennaj, kisa w fè? Kisa w fè? Ou p ap ensiste? M ap ensiste, non. W ap ensiste, MOD. Èske w panse fanm sa li menm li pral kite nèg la l te avè l la? Nèg ki te konn ap teke l la. Jamè monchè, l ka rive avè w epi l toujou avèk lòt nèg la, se lòt nèg la k konnen. Non. Èske ou menm ou ta vle lòt nèg la konnen? Ou pa Bon, mesye, ann antre dirèkteman nan sijè a ki di, kiyès nan kat bagay sa yo k ap fè mennaj nou, dimwens madanm nou kite nou pi vit, pi vit? Ki grenn? Ki grenn nan sa? Epi, grenn pa m nan se tan. Tan ap fè l kite pi vit? E ou menm, sa w pran, Mackenley, sa w panse? M panse tan ap fè l kite w. Tan, e ou menm? M pa konnen. Ou pa konnen? Se tan. Tan? Pa eseye, ou konn sa m di la? Mwen m pa pran tan non, mwen m pran sèks la. E m ap di nou sa k fè m chwazi sèks lan. Se paske ou nan kay avèk madanm ou, pa egzanp, m pral montre w kote tan an gen dwa fè yon ti tan toujou, gen dwa, fi a gen dwa sipòte pou yon 3 mwa, yon 4 mwa pa egzanp, men sèks la l p ap dakò l menm. Imajine w ke ou gen yon fi avè w nan kay la, w ap travay, w ap fè 2 djòb, 3 djòb, ou manke gen tan pou li. Men, li ka fè yon ti rezistans, li ka fè 2, 3, 4 mwa avè w. Sa se pou tan an wi. Ou gen dwa pa manke gen afeksyon. L ap mande konsèy zanmi, la, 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 l ap eseye fè yon fason pou l ka montre w ke l bezwen afeksyon. Li gen dwa fè yon 3, 4 mwa avè w. Pou tan an, m gentan pran tan m pran afeksyon. Pou lajan an, ou gen dwa pa gen lajan kounye a, men l espere ke demen sa ap chanje. Paske ou gen dwa vin jwenn yon travay, tout bagay chanje. Men sa ke n rele sèks la, mesye, depi fi a konnen ou pa ka fè sèks, mesye, ou nan kay la avè l. Li konnen pa egzanp ou ta al lopital, bagay sa, epi doktè di ou pa ka fè sèks ankò, ou p ap ka bay anyen ankò. M garanti w, depi sou 2 semèn li p ap ka rete, mesye. Depi l gentan gen nan may li an. Li konnen ou pa kapab ankò, mesye. Depi sou 2 semèn, l ap kraze. E pa pou di lòt yo pa enpòtan non, men kisa k ap fè l kite w pi vit, pi vit la. Pi vit lan, mesye, pou mwen menm m panse se sèks la. M pa konn si nou dakò avèk sa m di a. Pi vit, se sèks. Monchè, sa ka rive, mwen sa ka rive, yon fi a ki va kite w pou sèks, sa m di la. Monchè, ou di yon bon bagay vre, ou konn sa m di la. Li gen dwa kite w pou sèks, paske gen defwa menn, kòmsi, lè, kòm, jan w di a, si moun nan vini, li vin rann steril, ou konn sa m di la. Si yon fi ap vin aprann ke madanm mari l steril, shit! L ap di wi. L ap di wi, papa. L ap di anpil, mon frè. Mwen, bon, menm sa n ap fè nan ka sa a. Mwen? Ou ta gason, ou madanm ou pa ka frape ankò, sa w ap fè? Kòman ou pa ka frape? Kòman ou pa ka frape? Oh, moun nan gen dwa yon gwo maladi epi sa afekte ògàn li. Non, bon, bon bagay. Li pa ka kontinye ankò, epi ou menm sa w ap fè nan ka sa a. Ah, wi, sa bèl. Non, bon bagay, ok. Bon, bra, yon fi, yon sa m di la, li gen dwa pa ka. Men ou konnen sa depan de, kòmsi, sa depan de fi ou gen, yon sa m di la. Gen fi ki, kòmsi, l ap konnen, kòmsi, l ap konnen, ou gen dwa nan bezwen sa, yon sa m di la. Fi a gen dwa ap konnen ou gen dwa nan bezwen sa. Li ba w, li di, kòmsi, piske li menm li pa kapab, li gen dwa dakò, li ba w pèmisyon pou al di sa deyò. Men, ah, monchè, sa nan fim sèlman. Wi, yo, yo, se pa vre non, se pa vre non. Fi yo frè m, fi yo frè m, ou mèt wè y ap bay nan pa w la frè m, yo pa renmen pou bay non. E gen k ap fè l, yo, gen k ap fè l. E gason tou. Gason la bay, pa pou madanm li bay non. Kote ki ap fè fi? Konsa tou, yo talè, lè m di sa, konsa tou, mwen sa m di w la, gen frè m, li te mèt te konsa baz, ou pa kapab. Ou menm, mwen menm kisa m ap fè? Kisa m ap fè? Mwen m konnen gen fi ki konn gen mennaj yo, yo dakò pou mennaj yo ap tchipa lòt fi, il sifi ke yo konnen se yo menm ki vrè, vrè mennaj la. Men yon gason p ap janm dakò madanm li fè sa non. Jamè. Ah, ou wè bagay la? Jamè, monchè. Gason p ap janm dakò sa, frè. Jamè. Bon, mwen, Tèt chaje. Sa m ta fè? Lavi a se yon lavi konplike li ye. Sa ou menm, ou sa m di la, gen de bagay menn ki tèlman konplike, ou sa m di la. Ou pa janm ka jwenn yon repons egzak pou yo vre, paske lè w jwenn repons sa, epi w ap vin jwenn nan repons ou genyen an, vin gen yon lòt bagay ankò ki vin fè. Voilà, ou konprann mwen, sa. Donk sa depan de moun nan. Sa depan de moun nan. Sa depan de moun nan. Bon, m panse nou mete fen a sijè a. Èske kòmsi nou poko kòmsi pase nan eksperyans, kòmsi veki kèk eksperyans kòmsi pou wè kòmsi nan yonn nan sijè sa yo, nan yonn nan rezon sa yo, vin kòmsi reyalite fè koz yon fi kite w. Sa poko janm rive yonn nan nou? Kòmsi, bon, bon. Sa poko rive m. Mwen? Sa rive w? Sa rive. Sa poko rive m. Lè mwen di w. Sa fè anpil eksperyans tou. Yo pa kite m souvan. Yo pa kite m souvan, sa m di w la. Sa poko rive m. Yo pa kite w souvan non, yo kite w. Yo kite m! Ya! Yo kite m wi. Yo kite m souvan, omwen. Yo kite m, omwen. M kite tou. Ebyen, kite l nan tou de bò yo. Non, gon bagay pou nou di sa, gon bagay dèyè ki di, gason pa ka kite fi. Ak sa. Mwen, m pa konn valè fi m kite. Ah, wè, wè, nèg yo nan manti, wè. Wi. Non, nèg yo, non, sa nèg yo di, oh, lò gason pa sipoze kite fi, wè, sa, wè, tout sa yo manti. An reyalite, an reyalite, ou pa sipoze parèt, ou pa sipoze parèt kòmsi. An kounye a, si m pa ka pa moun nan la, piske se fi m ka parèt kòmsi pou di fi a ke ou kite l, ou ba l yon kòd long, ou sa twò lèd. Ou pa ka parèt pou di cheri nou kite. Oh, shit. Hey, bonjou. Ah, ou ba l yon kòd long, sa fi a wè sa, wè. Li ale. Lè konsa, ou pa menm konnen demen lè w ap pase fanm sa, ou tèt ti Sentaniz la. Ou konprann? E li menm ki misis entèl, ou konprann, madanm entèl, ou konprann, e doktè, sesi, ou konprann, epi lè sa w ta vle tounen, ou konprann? Se ou pa dwe janm kòmsi bay di kite bay. Tèt chaje. Anben, ti mesye, nou mete yon fen a sijè a. Se te yon plezi pou ke nou te pale de sijè sa a jodi a. M panse ke jenès la ap enterese avèk li. M panse ke yo ka reflechi sou li enpe. Chak gen dwa gen pèsepsyon diferan. Men, alafen, sa ap rete avèk moun nan, fason ke li, nan ki sitiyasyon li ye, fason ke li wè l. Se te yon plezi jodi a, nou pral pase yon lòt sijè. Se te Black Magic ki te la jodi a. E avan n ale, nou ta renmen di yon gran mèsi avèk tout sipòtè nou k ap gade nou. LGS k ap bay bon bagay, mwen sa m di la, filme. E nou ta vle di tou ke anpil moun, anpil fan Black Magic, pou yo ale like paj sa ki se Black Magic sou Facebook, and sa t ap apresye anpil. Mwen ba w love, mwen ba w kòb. Ou gen tout sa w bezwen.